menm m pran, m santi kò m. Jouma, rele sou kò, rele sou kò, Jouma, rele sou kò. Pa vin pran pòz w ap vin kriye la. Ou wè si m pa t vin lakay ou, ou pa t ap janm di sa. Ou wè le jou m ta foure pye m lakay ou. Pa vin pran pòz w ap kriye la. Pa vin pran pòz w ap kriye. An, an, fè kon sa lè w fè kwa. Hello, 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 mes amours, kòman nou ye? Depi nou wè vizaj la, nou gentan konnen li pa lòt ke Jenny. Jodi a, mes amours, mwen pote yon nouvo prank pou nou. Prank sa, se kisa l ye egzakteman? Jouma soti nan lari depi maten, li rele m l ap pase kote m la, mwen di l ebyen oke, pa gen pwoblèm cheri m ap tann ou. Men pandan m di m ap tann li an, m fon imajinasyon, m di poukisa m pa tou prank Jouma? Epi kounya la, mwen gen ide a, mwen branche kamera, m di ban m fè entwo a byen vit, paske m pa konnen ki kote l ye egzakteman, pou m ka gentan fin fè entwo a mete la pou m frape Jouma. M pral di Jouma konsa ke li gon sant dwòl, li gon sant swè, li santi fò. Fòk li jere sa etanke jèn fi, fòk li pran swen kò l. Paske m pran sant sa a sou li, sa fè kèk tan. Hey! Mezanmi timoun, nou konnen kòman Jouma renmen kriye? Donk, m pa konnen prank sa si l ap gen kriye, m pa konnen si l ap gen goumen. Antouka, ann rete ansanm avèk mwen pou n wè reyaksyon Jouma. Mes amours, m tande l gentan ap frape nan pòt la wi. M tande pòt la ap frape. Donk m gentan fin enstale kamera, m pral ouvri pou li kounya. Ou t ap kraze pòt la? Ou vin w sone, w sone, w sone. Mezanmi, bagay sa m ap Jenny ap touye m. Ti sa bon, m pa plede ouvè frijidè moun. Ki zen sa? M swaf mwen menm. Ou sot nan mache, sa w pote m mwen la menm? Mwen nan tout tèt m ap. Ou pa men l ap kraze telefòn nan. Wè m ap mache pitit. Wè m ap leve pye m. Ouf. Antouka. Mache vre wi pitit, tout kò m, m santi tout kò m rèd la. Kot Madonis? Sèt masaj, Madonis la kay la, li pa anfòm, li kouche. Mesye, m gentan konnen se yon pye boud ou ye, menm si w ap mache vire tounen nan lari a, li pa ba w regle anyen pou li. Ah wi, vire la. Depi w fin ba l manje a, li te ba w regle pou l ankò. M bliye, m ap plede leve pye m met sou kabann mwen. Pye w sot atè, pa vin met pye w sou kabann mwen non. Oh. Rete. Antouka, yon fanm nan ap derespekte m. Kote m? On ti krèm pou tach li ye. M pran wi. On ti krèm pou tach. Ou gen tach? M ta di l avan. Ti fi ou byen bèl epi w ap pale de tach. Oh, ou pa wè gon pakèt ti bouton sòti nan figi m? M pa konn sa m gen. I don't know. Ban m tradui, m pa vle nenpòt bagay nan figi m. M gon sant. Kòman w sant la? M gon sant ba anndan. Gade sandal ou si w pa antre avèk kaka chen anndan la wi. Oh! Anndan pa t gen sant sa Jouma. Sandal mwen, sandal mwen pa gen anyen ladan. Kòman? A vle di anndan pa t gen sant sa, e mwen ki vin anndan a sant la. E pa ti sant non. Oh! Mwen. Oh! Jouma? Sant lan e sou ou li ye wi Jouma. Mwen menm. Oh bon men ou santi fò. Pran sant mwen pou wè. Oh! Bon men m kole menm bò kote w m pran sant santi fò w di m pran sant. Ou serye? E sak fè mwen m pran sant sa paske m pat gen sant sa la. Oh! A machè jan fanm ou ye fòk ou pran swen kò w. Mwen pran m men men. Men flite sou ou pitit, flite. Oh, jan fanm ou ye pou kite kò eta sa Jouma. M te konn pran sant lan deja sa fè lontan wi. E kounya m wè se sou ou li ye. Non e bon ou konnen m pa ka dou sa sou moun. A machè. Talè, talè, w ap, bon, non, la m seryez. W ap fè pòz e kaka chen m antre anndan avèk sant sa. Non e ben e jan m pran sant lan wi e kounya m wè lè m pwoche nen m nan m wè e sant ou fò konsa. Bon, di m konsa ou te konn pran sant lan sou mwen deja. Oh! E pa sant mwen pran. Jouma! Kòman sant mwen pran menm? E sant ou m pran machè. Ou santi fò. Sa vle di m pran. Ou gon sant swè avèk fò mele sou ou. Bon pran swen kò Jouma, e jenn fanm ou ye wi. M gen dwa t ap mache m swè, m pa ka di konsa m santi fò. Fò pran swen kò. Ou pa ka jenn fanm pou kite sant kò ap bat ou konsa, ou serye? Oh! E pa ti sant santi fò non. Ah machè, ou wè, e paske m alèz avè w ki fè w wè m di w sa, e pa tout moun non m ap di sa. E pa tout moun m ap di w sa, men gen yon nivo m alèz ansanm avèk ou, m oblije ka di w sa, e jenn fanm ou ye, fòk ou pran swen kò w. Ou gen mari k ap dòmi nan do w pou kite sant kò w konsa? Yo vann spray, yo vann tout bagay, ou serye? Oh. E pa ti sant non. Bon menm sa si w vle w ka spray li sou w. M ba w deyodoran ou pa vle mete. Enben li gen bon sant wi. Li gen bon sant Djouma fòk ou jere sa. Sa vle di tèlman m santi fò pou m pran spray chanm. Bon gen sant lan vre Djouma. Enben w ka di m mete begonn sou mwen tou. Bon m pa pran sant mwen ou di konsa m pran sant kò mwen menm. Djouma, kò e pou ou li ye ou pap janm pran sant lan. Men depi w wè m di w ou santi fò, ou santi fò. Ou santi fò. Sitou sot nan lari a ou gen sant swè. Ou santi fò anpil. M ka sot nan lari a m santi swè, m pa ka kanpe nan Ban m al pase dlo a pou ou pou w ka benyen. Kòman pou m benyen Jenny? Ou benyen w a chanje rad sou ou al lakay ou. M pa konn abitye met rad moun sou mwen Jenny, m pa met rad moun sou mwen. Ou pa konn wè rad moun sou mwen. M pase dlo a pou ou, wa benyen. Oh, ou kite kò santi fò konsa. Kòman w pase dlo mwen pou m benyen an? Djouma fòk ou jere sa vre wi Djouma. Fòk ou jere sa wi. Sa w di an fè m mal anpil wi. Ou te mèt sa. Ou pa ka di li fè w mal. Dayè se mwen menm ki pou di w sa. Sant ou pa bon vre m ka di w sa pou w achte bon spray, bon deyodoran pou flite anba bra w. Poukisa pou m di avè w m pa ka di w sa? Kòman fè m santi anba bra m pa pran sant li pou ke w di m konsa m santi fò? Bon, m nake parèt nen m konsa wi. Sant lan gentan bat mwen. Wè m tèlman pran swen kò m Jenny. Premye moun ki di m konsa m santi fò wi. Lòt moun yo gen dwa nan ipokrizi ansanm avèk ou. M achte bon bon pafen m mete sou mwen kounya. Lòt moun yo gen dwa nan ipokrizi avè w Djouma mwen m pa ka fè ipokrizi avèk moun. Sa e pa ipokrizi l rele non. Omwen ou wè si w te pran sant mwen. Ou te ka di sa, men ou pa pran sant mwen non Jenny, an verite ou pa pran sant mwen. Bon m pwoche nen m bò esèl ou, sant lan bat mwen, ou wè m kouri rale tèt mwen w di sa. Piga e sant bouch ou pou w di e sant mwen ankò non Jenny. Depi lè w pat la m ta pran sant lan, e pa kon w vini la sant lan ap bat mwen anndan an la. Ou pa bezwen ap teste, teste, teste. Ou pa bezwen ap teste. Ou wè mwen menm? M pase dlo pou ou wa benyen. Pa fè m sa tande Jenny, m di w m pa santi fò. E pa sant mwen pran, gen la e sant ou pran. Ok, kot sant lan soti? Kot sant lan soti? Pou m annik parèt lakay w pou di m santi fò ou m antre avèk sant. Men, Djouma, si m pran sant lan m pa ka di w li? Si se te mwen menm ou pa t ap di m sa? Si se te mwen ou pa t ap di m ou pran sant sou mwen? Donk, m pa, m di w sa m pa di w sa devan moun. Ou wè m tann se lè ou a de ansanm avèk mwen pou jere sa. Non cheri, m pa t ap di w sa sinon m t ap gentan di w sa deja paske m pran move sant sa lontan. Ou pran l lontan, ok, ou pran l lontan epi tou pandan m antre la w di konsa oh gade sandal mwen avan pou m wè se pa sa vle di pou te ka rive pou di m se pa t kaka chen paske m te konn pran sant lan men m pa t konnen si e te sou Sant lan te ye paske ou konnen nou toujou plizyè ansanm. Donk e jodi a m konfime se sou ou sant santi fò a ye. Fò jere sa ma chère. M santi fò, m santi kaka chen Jenny. Men mèsi. Fò jere sa. Ou pa ka ap di m mèsi bokou e mwen k pou di w sa. Fò tann mete dlo a cho pou ou wi. Met dlo a chofe pou w benyen. Pran swen kò w m ap montre w. Men spray, men spray. Spray, pafen. Oubyen menm si w pa bezwen yo pou kounya gade non yo pou ka achte. Pou mete sant sou ou. Jenny, ou pa konn antre nan chanm mwen, ou pa konn wè kwafez mwen kwafez mwen chaje bagay santi bon. E sèlman lè w pral dòmi an JJM ou mete yo men ou pa mete yo pou soti nan lari. Ou pa mete yo pou soti nan lari, e sèlman lè w pral dòmi ou mete yo. Ou konn mwen te respekte anpil, ou wè si m pa t respekte moun, m t ap di w move pawòl wi Jenny. M t ap di w vye bagay moun pa t sipoze tande nan zòrèy yo wi Jenny. Machè, jan m di w la ou sipoze jere sa paske sant ou fò wè. Menm kanpe m pa ka kanpe pou w la non. Tèlman sant lan, sant lan anvayi anndan wi. Ou wè sa w fè, ou pran spray ou flite. Ou vin, ou vin chita sou kabann nan. Kòm e pa kouche w te kouche tou. Sa vle di Jenny m kite sant lan sou kabann ou an? Non, kòm ou pa t kouche m pa pran sant lan. Lè fin ou konnen m te flite spray la. Men w annik vin ou vin lage moun dò sou kabann nan la. Erezman ou pa t kouche paske ou t ap kite sant lan la wi. Kòmsi pou gen sant kò k ap debòde konsa pou di m ou pa pran sant lan Djouma. Oh. Kòman fè mwen menm m pran m santi kòm m santi kòm m pa pran sant lan. Rele sou kò Djouma, rele sou kò, pa vin pran pòz w ap vin kriye la. Ou wè si m pa t vin lakay ou pa t ap janm di sa. Ou wè le jou ta m foure pye m lakay ou. Pa vin pran pòz w ap kriye la. Pa vin pran pòz w ap kriye. An an fè konsa lè w fè kwa. An fè konsa. Djouma, vin, men fò benyen anvan w ale Djouma. Fò benyen anvan w ale. Vini ti fi. Vini. Vini, on pran, on pran. On pran. Mennen men kamera bebe. M pran wi. M pran swen fanm pou ap di m santi fò. Ebyen bon depi mato nan lari w di m wap pase kote m e meyè fason m jwenn pou m frape w wi. Paske ou konnen w sot swe nan lari a. M swe nan lari a. Ou wè ou fè m doute de tèt mwen paske m konnen m renmen pran swen kò m. Ou konnen w renmen pran swen kò w. Ou sot swe nan lari a ou gen ti sant lan vre Djouma? E pa vre? Lage m tande Jenny. Mezanmi mes amours, Djouma ti kriye nou an rekriye ankò tande. Si w konnen w pa santi fò, poukisa w oblije kriye? Ou wè m ap plede santi kò m, m ap plede santi kò m pa pran sant, ou di konsa m santi fò. Men w pa oblije kriye pou sa Djouma. Men non, oh, sa son derespekte l ye, ou wè sa fè m mal wi. Ak fò bal la. Paske w di m santi fò, bon m konnen m pa santi fò, w ap di m santi fò, e ou di konsa, oh, oh, gade anba sandal mwen, m wè si m pa antre avèk karachen la, oh, ou konn abitye pran sant santi fò a sou mwen. Antouka makomè, se t on prank, ok! Vin pale ansanm avèk cheritim yo pou di yo si m byen pran w. Ok, ok, Jenny, Jenny, guys, nou wè, nou wè derespektan Jenny ap fè? M pa gen pwoblèm avè l non. Mwen menm Djouma pou janm konnen m achte bagay m santi bon mesye. Ou wè mwen menm m konn lakay la m annik pase men m ava pran m menm si m fin benyen kounya menm si m fin pase bagay m toujou ap santi kòm menm si m devan moun m toujou ap bat pou moun pa wè si m ap santi kòm pou m pa gen move sant kounya pou kanpe w di m santi fò. Ou konn pran sant lan sou mwen lè m ansanm a moun men pa konn si se mwen egzakteman ki gen sant lan. Enben ma chérie m byen pran w? Èske m byen pran w? Antouka m pat vle kriye a la tande. Banm ti lapat la, banm ti lapat la, banm ti. Antouka mes amours, nou wè reyaksyon Djouma. Donk mèsi avèk ou menm ki pral gade videyo sa, mèsi avèk ou menm ki pral pataje e kòmante. Donk nap wè nan yon lòt videyo mes amours. Bye bye! M swete lèm pran ou pa kriye ok. Jenny m ka fè w fou nan prank wi ok.